Bonjou, bonswa les internautes. Nan videyo jodi a, m ap aprann nou kòman, si nou gen yon telefòn, entènèt li moute 2G, 3G, H plis, jodi a m ap aprann nou nan videyo sa a kòman ou ka aktive sèvis 4G LTE an. Pou aktive sèvis 4G LTE an, fòk ou gen yon telefòn Android ki konpatib e yon sim ki konpatib ak sèvis 4G LTE an. Nou pote solisyon pou ou nan videyo sa a. Pa neglije abòne, like, pataje videyo a. Fè sa, w ap moute sou Play Store, w ap make My Digicel. Aprè ou fin make My Digicel lan, w ap fè rechèch la. Ok. Eni, n ap peze sou enstale. Ok, aplikasyon nou ap mache la. Ok, li fin telechaje, nou peze sou ouvri. Entèfas la ap moute konsa. Ok, n ap fè swivan, swivan, nou fè kòmanse. Aprè nou fin fè kòmanse, l ap make konsa, entèfas la ap moute, n ap fè asepte. Asepte anlè a, ok. N ap fè kreye en kont. Nou fè otorize, otorize, otorize. La nou fè lorsque vous utilisez l'application. Nou peze sou li, nou fè ok. Kounya a nou fè toujou otorize. Ok, nou fè kreye en kont. Ok, kounya la nou pral kreye kont nou an, n ap mete non, prenon. Aprè sa, n ap mete yon nimewo telefòn, aprè n ap ajoute modpas la. Nou pa bezwen enkyete nou de imèl la, nou pa bezwen mete imèl, annik mete nimewo telefòn nan, yon modpas, epi tou ou fè kreye en kont. Ok, y ap voye yon nimewo ba nou, yon kòd sou sim nan, n ap antre kòd la, epi tou nou fini la, nou fè kontinye. Aprè sa, pou nou moute sou kont nou, nou pral fè identifiez-vous. Aprè nou fin fè identifiez-vous, kounya l ap voye nou sou kont lan dirèkteman. Kounya la, n ap fè swivan, nou swivan. Kounya nou prale nan 3 ti bak anba yo, nou prale demand asistans sou bi. Kounya la, n ap tann mesaj. Mesaj ke nou bezwen an, n ap tann li. Ok. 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 N ap fè 4G LTE. Ok, aprè nou fin fè 4G LTE a, kounya yo voye mesaj, nou fè activer le service 4G LTE. Kounya, y ap voye mesaj ba nou. Y ap voye mesaj toujou. Ok, nou fè bezwen d'aide supplémentaire. J'ai besoin d'aide supplémentaire. Ok. Yo mande nou non nou. Ok, n a ajoute yon non. Ok. Kounya yo mande nou nimewo telefòn. N ap antre yon nimewo telefòn. Nimewo telefòn ke n ap aktive 4G LTE a. Ok. Ok, aprè nou fin aktive nimewo telefòn nan, n ap peze sou ti flèch ki nan ba a. Ok, n ap fè activer les notifications. Ok. Y ap pase nou, yo di nou yon ajan an atant. N ap tann ajan an. Ok. Ok, ajan konekte. Ajan an salye nou. Kounya nou di bonswa. Bonswa avan. Kounya nou di mwen gen yon sim mwen achte, li pa moute 4G LTE. Epi m voye l ale. Ok. M ap di tandiske nan zòn mwen ye a gen kouvèti 4G LTE. Ok, n ap voye l ale. Ok. Apre sa, n ap tann repons ajan an pral ba nou. Ok, se avèk anpil plezi yo pral ede nou. Ok, yo mande nou pataje avèk mak telefòn nan ke n ap itilize avèk nimewo a. Ok, se yon Samsung Galaxy A12. Apre sa, yo mande nou nimewo telefòn nan. Kòm nou te met nimewo telefòn nan la, nou pral fè kopye. Nou kopye nimewo telefòn nan, nou pral kole li anba a. Ok, nou kole li. Apre sa, nou voye l ale. Ok. Yo di nou mèsi pou enfòmasyon yo. M ap verifye, pasyante tanpri. Ok, m di dakò. Sèvis 4G LTE a reyaktive pou ou kounya. Yo di m li reyaktive. Yo di m kounya, mwen envite yo verifye mòd rezo w. Se 3G, 4G. Apre sa, yo di nou relimen telefòn nan. Kounya la, m di dakò. Apre sa, m pral pase nan faz pou m relimen telefòn nan. Wè, m fè ok dakò. Yo di nou pase nan faz pou nou relimen telefòn nan. Lè, apre w fin relimen telefòn nan, l ap moute 4G LTE.